Mèkredi 3 desanm 2025 la, Kolektif Pwofesyonèl Laprès, ansanm avèk plizyè òganizasyon tankou ORDED, MIDA avèk JASMA, nou rive depoze yon plent fòmèl nan enspeksyon jeneral kont vyolans ke yon gwoup polisye te rive fè kont jounalis Roudy Eveillard, nou konnen ki se jounalis Radyo Ini FM. Nan rekèt sa a, Kolektif Pwofesyonèl Laprès ansanm avèk plizyè lòt òganizasyon fè nou sezi ofisyèlman enspektè jeneral an chèf la, Frédéric Leconte, pou li kapab louvri yon ankèt rapid vit sou sitiyasyon sa a. Nan plent sa a ke nou menm nou adrese bay IGPNH la, ki se ensidan sa a ki remonte le 26 novanm 2025, ozalantou de 7 è edmi di maten, kote ke jounalis Roudy Eveillard, li menm, li te sou Dèlma, t ap regle aktivite pwofesyonèl li, ebyen, te gen yon gwoup polisye ki te pran l san okenn motif legal. Nou konnen ke nou pratikman nan yon sosyete kote ke laprès, li jwe yon wòl enpòtan, notaman nan kesyon demokrasi. Men malerezman, genyen de gwoup polisye ki kontinye, oudimwens ki pa sispann poze de zak malonèt, ok, e sesi se de zak ki nòmalman ale a lankontre de la demokrasi. Se sa k fè, nou menm nan Kolektif Pwofesyonèl Laprès, ansanm avèk plizyè lòt òganizasyon, nou depoze plent sa a, kote ke nou mande a enspeksyon jeneral pou l kapab anrejistre plent lan epi lanse enstriksyon disiplinè yo rapid vit, louvri yon ankèt pou rive idantifye ajan ki enplike yo epi aplike tout sanksyon ki prevwa nan règleman entèn PNH la epi transmèt dosye a nan pakè pou kapab fè evantyèl pouswit penal pou abi dotorite epi vwadfè. Ebyen, nou menm nan Kolektif Pwofesyonèl Laprès avèk lòt òganizasyon yo, nou afime ke agresyon sa a li enskri nan kad yon tantativ rekirant vyolans ki vize jounalis lan nan egzèsis metye l. Ebyen, nou ap swiv dosye a de prè e nou menm nan kolektif la, nou toujou rete disponib, dispoze pou nou kapab akonpanye jounalis Roudy Eveillard, ki li menm jiskaprezan poko kapab retabli pa rapò avèk kou ke polisye yo ba li. E se pa sèlman pou Roudy Eveillard ke kolektif la ap la, men kolektif la li ap la pou kapab voye je sou tout pwofesyonèl laprès e mete l disponib pou kapab toujou defann dwa yo, paske laprès, jan nou tout konnen l, li jwe yon wòl potomitan anndan yon sosyete demokratik.